Bondye gade w. Mwen se frè Jeff Pierre-Louis, bienvenue sou chanèl Jeff Pierre-Louis a. Salut bonswa kòman nou ye mwen espere nou tout anfòm nan non Bondye ki gen tout pouvwa anvan mwen kòmanse mwen ap salye Saginlis e sè Jador Claude Lina se yo menm ki te kite kòmantè nan videyo pase a si w ta vle mwen site non w wap kite yon kòmantè pou mwen epi nan pwochen videyo a map kite yon salitasyon trè espesyal pou ou menm jan m fè l pou 2 moun sa yo jodi a ki se Sagine Lys epi la sè Jador Claude Lina. Kesyon map poze anvan mwen kòmanse avèk istwa jodi a, wa di m ki vèsè ki pi kout nan ansyen testaman, e pa nan nouvo testaman non, ki vèsè ki pi kout nan ansyen testaman? Wap kite l nan kòmantè a epi nan pwochen videyo ma di kiyès ki genyen epi wap gen yon prim pou sa pa fatige w men an nou rantre nan videyo ou istwa pou jodi a gen yon jèn gason ki gen papa l men papa rive nan yon laj trè aje li pral mouri men ti gason an ta renmen viv menm kantite ane egzak ke papa l viv la li ta renmen konnen kijan papa l fè viv tout tan sa. Epi li apwoche papa a, li di, Papa, ou pral mouri, mwen ta renmen ou di m kisa pou m fè pou m viv. Papa di, P ap gen pwoblèm, pitit gason m, demen si Dye vle, vin kote m a menm lè a, epi mwen ap di ou kisa pou fè pou viv. Demen si Dye vle, nan menm lè a vre, ti gason an vini kot papa a. Li di, Papa, men mwen. Men, papa gen yon ti bourik, papa sele bourik la. Epi papa moute bourik la, yo pase bò yon plas kote yon pakèt moun chita. Epi, moun yo gade, moun yo tonbe ri krakrakrakrakra. Yo di, gad jan yon granmoun mechan. Li sele bourik la, l moute l, li kite ti pitit la ap mache ap li apye, epi li menm gad jan l alèz sou bourik li. Epi papa di pitit la, ou tande kisa yo di? Pitit la di, wi papa, mwen tande. Men ou pa di m anyen. Papa di, mwen ap di w demen si Dye vle. Demen si Dye vle, pitit la vini a menm lè a. Papa sele bourik la. Papa mete pitit la sou bourik la kounye a, li menm l ap mache apye. Epi l pase bò plas la ankò. Menm moun yo chita la. Epi yo tonbe ri ankò, krakrakrakra. Yo di, gad yon granmoun enbesil, en. Tout san timoun nan sou li, l pran bourik la, l sele l, mete timoun nan sou li, li menm l ap mache apye. Li di, ou tande kisa yo di? Pitit la di, wi papa, men ou poko janm di m anyen. Papa di, pa fatige w, m ap di w demen a menm lè a pase pran m. Ti pitit la vre, pase pran papa a menm lè a demen, papa sele bourik la, yo tou de moute bourik la kounye a. Moun yo di, Rachachachachara ankò. Gad jan de moun sòt mesye. Yo sele bourik la, yo kite bourik la ap mache, yo menm y ap mache apye swiv bourik la. Papa di pitit la, ou tande kisa yo di? Pitit la di wi. Li di, men papa poko janm di m anyen, sa fè 3 fwa. Papa di, rete la pitit mwen. Twò prese pa fè jou louvri. Li di, demen, m ap di w, ou mèt vin pran m a menm lè a. Demen vre, ti pitit la vini a menm lè a, epi yo pase bò plas la, yo sele bourik la, kounye a yo tou de ap mache apye. Yo kite bourik la konsa. Epi yo gade, yo di, sè, lavi sa w wè a, ap toujou gen moun sòt. Yo sele bourik la, yo tou de ap mache apye, yo kite bourik la pran plezi pou kò l. Papa di, tande sa yo di. Pitit la di wi. Ebyen, kisa nou aprann de istwa la? Istwa a, se pa gen sa w fè nan lavi a, moun p ap pale w mal. Swa l te byen, swa l te mal, y ap kritike w kanmenm. Si w pè kritik, ou p ap avanse. Si w pè pale mal, ou p ap avanse. Dayè, tout sa w fè, tout moun pa ka renmen l. Tout moun pa ka dakò avèk sa w fè. Se ou menm ki pral jije èske l bon oubyen èske l mal. Pa bliye nan pwovèb, li di, pwofite lè tan. Pwofite! Men pa bliye gen yon moun ki pral mande w kòb, pa vre? Ebyen, pwofite fè tout sa ki bon. Pwofite jwi lavi w. Men fè sa ki bon, paske gen yon moun ki pral mande w kont. Moun sa, non l se Letènèl dèzame. Si w vle viv jan ke ti gason an vle viv la, se pa gade sa moun ap di pou w avanse. Pa gade sa moun ap fè pou w avanse. Pa koute sa moun pral di de ou. Si se sa w ap swiv, ou p ap janm avanse. Paske lòm la egzakteman pou kritike, pou pale mal. Ou wè, granmoun nan fè 4 vwayaj. 4 vwayaj la, 4 vwayaj diferan, men chak bagay yo, yo jwenn yon agiman, yo jwenn yon bagay pou yo di. M pa konn si w la, m pa konn si w avè m. Ann ale. Pa gade dèyè. Pa koute sa moun ap di. Ann avanse. Pa pè pale mal, pa pè kritik. Non pa m se frè Jeff Pierre-Louis. M ap ret tann ou pou yon lòt videyo sou menm chanèl la. Pa bliye kite yon like pou mwen, abòne avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè epi pou m ka kite yon sipè salitasyon pou ou. Pa bliye reponn avèk kesyon an, ki se ki vèsè ki pi kout nan Ansyen Testaman? Bondye beni w, pase yon bòn jounen ou yon bòn sware, rete avèk gras Bondye, n ap rewè ankò.